Wade se yon moun ki jalou, ki jalou anpil. Men m panse ke w ap pale ansanm avèk VIC se vre, w ap ba l nimewo telefòn nan se vre. Men, premyèman, ou dòmi deyò. Premye tò w genyen, ou dòmi deyò. Ou pa t sipoze dòmi deyò. Men ou pa ka di m konsa ke tout tan manman w pa konnen. E pa manman w ki pral ranje relasyon an pou ou. Ou panse nan moman Wade te sou emosyon m te ka antre nan kay la? Ou pa t ka antre, men si w te antre kanmenm, li te ka gon ti piti kanmenm. Paske li pa t ap janm ka kite w dòmi nan lari. Ou konn nèg mwen an pase m, pa vre? Li pa t ap kite w dòmi nan lari. Nèg bawòk sa? Mwen konnen, e pa konnen m pa konnen. Men kanmenm, ou te ka eseye fè l. Antouka, n ap pran randevou demen si Dye ve. Wè pa wè nou prale. Wè pa wè demen si Dye ve n ap fè yon jan nou pou n al kay li. Woy Mi, ou pa panse paske m lakay ou a se timoun ou m ye pou sa non menn. Mwen di w m pa prale deja, oke? Chen nan kòmanse netwaye. Ya manmzèl ap fè afè sèks nou kounya. Ebyen, depi wè sa, de twa vi pran vini. Depi wè.